Oh, Bill Gates! Oh, Jeffrey, Jeffrey, oh! Jeffrey, Jeffrey, Jeffrey! Oh, sa w genyen, man? Shit! Yo, w a sonje patnè m t ap pale w la, man? Leonel, man. Oh, sa k pase? Misye ba w kou? Yo, m sot wè misye la, man. Misye ap rele m kareman, man. Oh, sa w fè? Oh, m kouri, monchè. Ah, ou pa t dwe kouri, monchè, man. Poukisa w ap kouri a, man? M sot kwaze a misye anba la, man. Misye ap rele m ankò, man. Pa zanmi nèg la, misye ap rele m, man. E se pa nan lari w te ye? Wi, man. Oh, bon, nan lari, monchè, epi w ap kouri, man. Ki sa w ap fè la, man? Yo, m tèlman sezi, man. Ah, monchè, nèg la ap montre ke w pè l, man. Oh, oh. Ah, monchè, man. Oh, m pa konn sa nèg la, mwen t ap tann, man. Misye ap rele m ankò, man. Ou wè nèg la nan lari, man, ou pa konn sa pou nèg la fè w. Se vre nèg la te peze kou w, ou pa t sipoze kouri, man. E ou nan lari, tout moun ap pase, nèg la te ka fè w yon bagay, man. Ah, monchè, ti blan, monchè. Bon, se kèk bagay, bon, se kou misye ba ou la, wi. Oh, ah, monchè. M pa t sipoze kouri. Ah, ou pa t sipoze kouri, monchè. Anben, sa n ap fè, man? Kyèt, man. Pa sa n ta fè la, non, man. Ann ale, man. Ann ale. Yo, sa k gen la menm, frè? Ah, wi, frè, nèg la, nèg poze, men. Nou poze, wi, men. Sa k cho menm, papa? Ou konnen, frè, m la, m poze, men. M wè w ap pase, men ou ban m respè, men premye fwa m wè w nan zòn nan, men. Bon, ou konnen, frè, ou konnen kounye la menm, depi w jwenn nèg la, fò w ba l respè a, papa. Baz, premyeman, frè, vi a pyeje, fò m fè pridan. M pa rekonèt ou wè m pran respè nan men w. E reziye m reziye m pran respè nan men w. M pa konnen w. E m pa menm moun bò isi a. M sot Pòtoprens. M pa moun bò isi a, m pa ka pran respè nan men nèg konsa, frè. Antouka, ou ban m respè a, m pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm non, frè. Ou gen yon bagay pou di m, menn? Wi, men yon enfòmasyon m ap mande w la, wi, papa. Oh, men pa pwoblèm, frè, se pou enfòmasyon, menn. Ou ka toujou mande m. Monchè, menn, pou yon moun m ap mande w la, m pa konn si w rekonèt li, menn. Kiyès moun sa? Yon patnè k rele Leonel. Men m pase tcheke w lakay ou a m pa jwenn ou menn, sa k pase? Ah, ou konnen menn, m desann pi ba menn. Ou te desann pi ba? Alèz. Se sa li papa. Mwen wè m chita nan kay men. Ase moun bezwen nan raje pou yo jwenn ou. Ah, ou konnen menn, ou konnen nèg pa chita non menn. Men sa li papa. Epoutan menn, m te byen bezwen w menn. Ou te bezwen? Alèz. Ebyen, depi w bezwen bagay enpòtan, ou pa konn bezwen m konsa. Sa k pase? Ou konnen m te bezwen w menn pou ban m kèk konsèy menn. Konsèy sou kisa? Di m non, di m mwen. Si se yon bagay m ka ede w, m ap ede w, m pa ka ede w, m ap gen tèt. De ti fanm ou konnen m t ap pale a menn. De ti fanm nou t ap pale? Ki ti fanm? Ki ti fanm? Ou konnen gen sou nan, ou konnen la chaje ti fanm mwen. Ban m, di m kiyès mwen. Ti fanm nou t ap pale anba a menn, m pa sonje kiyès menn. Ah, e pa ti pitit anba a? Ah, ah. Ebyen di m non, sa k pase? Ah, ou konnen menn, mwen. Kijan moun nan rele? Leonel. Leonel? Wi, yo di misye nan zòn nan la l rete. Ah wi, Leonel la, misye pa gen lòt non? Non, se non sa m konnen. Bon, patnè, m konnen k rele Leonel, m pa konn si se misye. Monchè, m pa konnen, e Leonel m bezwen, m pa konnen kòman w ka ede m jere sa pou m ta jwenn Leonel. Sonje m te gen yon zanmi baz ki rele Leonel, men misye fè m yon bagay, frè. Nèg sa, m mèt di w misye pa zanmi m ankò menm, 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 frè. Se vre, ki bagay misye te fè w? E non misye, m tankou m pa bezwen tande non misye menm, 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 menm ankò. Bon, men oke, ki bagay misye te fè w la menm? Baz, kòm m pa konnen w, frè, m ka toujou eksplike w sa misye te fè m. Oke, avan tou, byen si, ou rekonèt Leonel la? Wi, m rekonèt li, wi menm. Oke. Bon fwa, frè, misye lontan men misye te konn ap ban m tankou ti konsèy al travay, bay tè, jaden, bagay sa yo. Oke. Men kòmsi ou konnen nèg Pòtoprens mwen ye menn, m apèn vini, m pa konn anyen nan bagay travay jaden. Ou konprann? Wi, wi. Oke. Kounye a la, pandan m di misye a, bagay sa yo pa gen pwoblèm non menn. Misye di m yon bon lè pou m al wè jaden avè l. Oke, oke. Kounye a, te kwè yon bon lè menn m al wè jaden a misye vre frè. Yow, misye tèlman pa bon moun frè. Epoutan menn, ou konnen mwen gen yon la menn. M te bezwen kèlke konsèy pou mwen wè kijan m te ka kwaze a manzè menn. Men, bagay la trè senp wi menn, bagay la trè senp monchè. Sa vle di si kòmsi pa egzanp, ou renmen manzè. Alèz monchè. Men, so ban m di w, sa vle di, li kòmsi timoun de fanmi oubyen timoun dèyè, kòm moun isit yo tou, kon di timoun dèyè baryè li ye oubyen timoun pwogram bagay sa yo? Ah, ou konnen menm, timoun dèyè baryè menm. Enben, bagay la trè senp, monchè. Bagay la trè senp, man. Depi li ka soti, li renmen ti pwogram, man, li renmen ti bagay, man. Envite fanm nan soti, man. Envite fanm nan soti la, epi yon kote kòmsi, yon bèl ti kote, ou konnen yon kote ki kòmsi k ap nan sans li. Konn sa m di w non? Yon kote k ap nan sans li, men yon kote l ap renmen fè. Fè fanm nan yon ti sipriz, monchè. Tankou yon ti sinema, man. Yon ti sinema t ap enpòtan, t ap enpòtan pou mwen, men ou konnen nan andeyò bagay sa yo menn, pi fasil nan andeyò, mwen kòmsi, men fanm nan, bon, m ap, ok, men pi ba la m ap gade gon otèl pi ba la menn. E poutan menn, sa t ap vrèman enpòtan wi si m te fè sa menn. Ou anba gon otèl monchè a tout ti pisin bagay sa yo menn, fanm nan soti fè fanm nan yon ti sipriz epi bay fanm nan. Ou bay fanm nan bon jan plezi menn epi bay fanm nan love la epi men fanm ou gen fanm nan entòg. Ebyen alèz menn map eseye fè sa wi frè. Ebyen pa chalè non papa eseye fè sam diw lan menn epi wap wè si w pap gen fanm nan menn. Oblije frè oblije. Men misye frè m al non, m al wè jaden an misye baz. M rive nan jaden an frè, ou konn sa misye fè? Baz misye peze kou m frè sanm pa gen anyen a misye frè. Misye peze kou m baz, misye di oh depi m pa travay lap touye m, bagay sa yo. Oh Leonel ki fè sa menn. Oh bon m di w. Baz, wè pou misye lage m konn sa m fè? Ok. M oblije bay misye yon manti, m di misye m ap travay tè frè, bagay sa yo. Bon tou dènyeman la ankò. Pandan m sou wout la frè, m pral nan yon bagay frè. M al pran tan sou misye frè. M tèlman kouri misye ap vin rele m ankò frè. M pa okipe misye. M tèlman kouri pou misye. Oh Leonel sa m rekonèt la wi. Oh bon m di w Leonel frè, Leonel. Misye pa bon moun menm baz. M konnen pa gen 2 Leonel nan zòn nan, yon sèl Leonel la ki genyen. Baz, antouka frè, ou bezwen Leonel frè, wè gade. Ou mèt moute pi wo a frè, wap wè yon kay, mande pou Leonel. Ebyen pa gen pwoblèm non, bon map toujou pale a misye tou m mandel èske sal fè a poukisa l fèl, map toujou pale avèl poul ba m kèk enfòmasyon de sak pase a menn. Antouka frè premye fwa m wè w menn, gon bagay m bliye mande w menn, kijan w rele menn? Ah non pam ou konnen, e Boudo m rele wi menn. Boudo? Wi Boudo. Anben Boudo, nap pale menn, Dakò frè. Se Bebe ni mwen. Anben ok, dakò frè menn. Depi w bò isi a w mande pou Bebe nou pa ka pa jwenn ou. Dakò kolòn. Anben nap pale. Men ok dakò baz. Epi nou bòz la mesye m pa lòm de konsèy, m pa nan bay moun konsèy. A de mwen depi nou gon pwoblèm se kote m nou vini nou bay. Ok. Depi yon nèg renmen ban m konsèy, ou konnen n ap toujou pale. Ok, a tou dènyeman la lòt patnè a vin kote m, li te peze kou tèl moun, li vin kote m, bagay pou m ba l konsèy. Men kounye a w vin kote m pou m ba w konsèy fanm. Bon yon lòt patnè ankò te vin kote m ankò pou kòmsi pou yon ti fanm ki gen nan zòn nan pou m jere l, pou m bagay. Mesye, afè moun nan zòn yo make m mesye. Enben ou konnen menn, si sèl ou m zanmi menn te ka mande konsèy menn, vin mande w yon konsèy baz. Ebyen pa chalè non papa, pa chalè. Fè sa w wè m di w lan menn epi w ap tou gen fanm nan. Mesye kòman nou ye la? Ebyen, antoulèka la, ann ale non papa. Ebyen, n ap pale menn. Nèg yo lage kabrit nan jaden moun mesye. Se moun isit yo pa bon menm, pa bon moun ditou non mesye. Gade, gade, gade yo lage menm bèf nan jaden m nan mesye. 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 Sa yon pwoblèm wi. Gade Si m pa t depoze misye lakay li la. Jaden an menn, yo kraze jaden an, fè bèt ba jaden an nèt nèt menn. Nèt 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 wi menn. E yo ba jaden an nèt wi menn. Sa m pral fè la kounya? Mon frè eskize menn. Sa ka fèt? Ah wa eskize mwen baz. Pa gen pwoblèm monchè. M tande wap pale de jaden menn e sak fè wè m kanpe sou. On jaden m gen la monchè, yo lage bèf bay kabrit manje li nèt wi menn. Ah! Bro, m pap baw manti, eskize m wi baz. Nèg bò isi yo e sa sèlman yo fè menm wi menn. Ah monchè nèg yo deranje m mwen, nèg yo deranje m mwen. M fon ti, yow koze pa pou ou, m fon ti jaden baz. Gade ki jan m fè ti jaden an menn. Yo kaka ladann baz. M jwenn yon piti menn. Yow, ah, bagay yo rèd. Patnè, m pap baw manti, moun bò isit yo pa bon moun menm non. Ah, e moun bò isi yo ye? Wi, moun bò isit la m ye. Ah, depi piti m la monchè. Genlè w konsa wi? Non, m pa konsa. Kèt. Non, m pa konsa. Oh, on bon moun mwen ye monchè. M fenk vin bò isi a wi baz. Se vre, vre. M fenk vin bò isi a, sa w konnen? Konnen. Andeyò, andeyò e andeyò gen lavi, se vre, lavi andeyò pa fasil. Wi, sa. Mwen men Pòtoprens m te ye. Pòtoprens pa bon, m di m ap vini, m konpòte m menm jan avèk moun zòn yo. Ah ah! Yo m vann jounen, yo pa peye m. M fè ti jan, ah monchè. Non monchè, mwen m pa konsa mwen menm, m pa konsa. Mwen monchè, m gen yon jaden la, èske ou ka vann mwen 2 bout jounen? Yo, non, non baz, non, ou konn poukisa? Nèg bò isi yo pa peye baz. Yo, ou wè mwen menm s on nèg, e nèg Pòtoprens m ye frè. Pase plizyè nèg bò isi a, yo dwe m, yo pa peye m, m pa vle tankou pou m, pou m, pou m. Non, ou pap tonbe nan tantasyon sa monchè. Mwen m di w m ap peye w monchè. E m gen lajan monchè, m ap peye w kòmsadwa monchè. Ou gen lajan? M gen lajan. Anben ann tou fè pri a la non. Konbyen kòb jounen an ye patnè? Jounen an, 500 goud. Oh non monchè, twò piti patnè. Kòman 500 goud la? Bon e 1000 goud m konn vann 250 w ap di m 500 goud menn. Bon, se kòm inèdtan yo, mwen renmen 5 èdtan m travay mwen menm. Oh! 5 èdtan pou 500 goud. Ah monchè, sa vle di m pap jwenn manje. Non, ou p ap jwenn manje. Oh oh, m p ap ka travay. Pase wè, baz, depi lè m vin bò isi a m ap vann ti jounen, li pa konsa non patnè. E vre, konbyen l konn ye? Non monchè, 250 epi manje m nan mouda m menn. Oh, anben pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm monchè. Pa gen pwoblèm. Oh, bon m gen kòb monchè. Enben ok, mwen m rele. Manje kòmsadwa. Yo, m rele Jeffrey baz. Jeffrey. Ok, kijan w rele ou menm? Mwen m rele Titio. Titio. Depi sou non, m gentan wè w magouyè e patnè. Non monchè, Titio, on bagay kòrèkteman la. Enben ok, kòm ou di m pa gen pwoblèm, men ki kote m ap jwenn ansanm avè w? W ap jwenn mwen anba a la. Depi w fin desann la, desann moute mòn nan, kay mwen nan platon anba a. Ok, kòm ou di m pa gen pwoblèm, men nan wout la m ta prale, m tande w ap pale de jaden, paske nèg bò isi yo, m pa konprann jan yo ye a, se twalèt nan jaden moun, gate jaden moun, vann jounen pa peye, baz, madanm bagay sa non patnè. Nèg bò isit yo pa bon moun menm patnè. Ok, depi w di m pa gen pwoblèm, ou di m ki bò m ap kwaze avè w? Anba, anba, depi w fin desann la desann moute mòn nan, nan platon an, w ap jwenn mwen la. Ok, pa gen pwoblèm, jan nou di a. Anben pa gen pwoblèm. Anben ok.